Jodi a se mardi, nou deja 4 septanm 2018, se pratikman notre deuxième édition Vérité à l'opinion qui entre chez vous, au micro et à la technique, votre serviteur, le consacré Claudy Jean-Jacques. Avèk nou, Claudali Claudy Jean-Jacques. Nou pa pou kont nou nan studio a. Nou akonpanye avèk pitit fi nou, Claudali Claudy Jean-Jacques. N ape salye tout fidèl oditè, tout fidèl oditris ki branche un peu partout à travers le monde. Pran ti chèz ba w. Nou pral gen yon trè bèl emisyon jodi a. Kòm dabitid, men chak emisyon yo gen pwòp dimansyon pa yo. Wè, chak emisyon yo gen pwòp dimansyon pa yo. M ap salye tout zanmi Facebook mwen yo, tout zanmi entènot mwen yo, Sewòm Verite Ayiti an ond, Marjorie Rosemond, Marjorie Estimé, e n ap salye Loulou Christophe ki byen branche e sou Facebook, Félix Dominique e tout bon zanmi nou yo ki apèn retwouve nou e sou Facebook. Nou pa fè live fasil. Nou pa fè live fasil, Claudy. Nou pa fè live fasil sou Facebook. Men chak fwa nou genyen de pèsonalite oubyen nou genyen de sijè e ki de grand anvègi n ap trete, nou fè live pi jisteman pou n kapab elarji, pou n kapab elarji e oditwa la. E entènot nou yo, yo trè, sitou kounye a la, avèk les nouvelles technologies de la communication, les nouvelles technologies de l'information, e Facebook, e Twitter, Instagram, e WhatsApp, pou n site sa yo sèlman. Donk, yo fè pati la de medya sosyo yo ap bay anpil pwoblèm, zanmi oditè. E jodi a n ap genyen Dominique Cam, e n ap genyen yon lòt byeneme k ap ansanm avèk nou nan emisyon sa a. Nan kèlke 5 minit ankò, nou pral pale de orijin nou, ki kote nou sòti. Pran ti chèz ba nou paske mesye yo pral fè nou konnen nou se desandan Abraram. A wi. Ayisyen se desandan Abraram. Se de sa nou pral pale jodi a. E souvan nou menm kretyen nou di ke nou se jwif pa lafwa. Ok? Nou toujou di nou se jwif pa lafwa. Ebyen Cam, Dominique Cam, ansanm avèk yon lòt frè, pral montre nou efektivman nou se desandan Abraram, nou se pitit pitit Abraram, nou se pitit pitit Abraram, e nou se jwif natirèl, ok, nou pa jwif pa lafwa, nou se jwif natirèl, e se de sa nou pral pale jodi a nan Vérité à l'opinion. E Brother Kenson nou salye ou. Nou pa pral fè politik jodi a. Wè, e nou gen anpil tan devan nou pou nou pale de politik. Men lè yon pèp ou ap travèse yon kriz didantite, se grav. Lè yon pèp ou pa konnen idantite ou, se grav, lè w pa konn kote w sòti, Li pèmèt ke ou se yon pèp ki pèdi, w ap kouri moute desann, piske w pa konn orijin ou, ebyen, li difisil pou sitiye w tou kòm pèp. Ou wè? E se de sa nou pral pale la a, idantite nou, ki kote nou sòti, kiyès ke nou ye. Donk, avèk Dominique Cam e yon lòt byeneme ankò, nou pral koze, zanmi oditè, nan emisyon sa a, Vérité à l'opinion. M vle salye de fason espesyal tout zanmi m yo, tout fidèl oditè e fidèl oditris ki branche toupatou atravè lemond, tout zanmi ki branche nan New Jersey, tout zanmi ki nan New York, zanmi Connecticut nou yo, les amis de la France, Canada, zanmi ki an Ayiti, ki nan Lartibonit, nan Kado Savary, e zanmi ki nan Senma, m salye tout staff Radio Vérité nan Lartibonit ki byen branche. Bò Jesnè mwen salye w nan Petite Rivière de l'Artibonite. M salye moun Marchand Dessalines yo, moun Dedin, moun Senma, kèlkeswa kote ou branche emisyon sa a, mwen salye nou de fason espesyal. Mèsi pou fidelite nou a emisyon sa a, Vérité à l'opinion. Donk, jan n sot di l la, toutalè, nou pral genyen onè pou nou resevwa nan emisyon sa a, de byeneme ki pral pale nou de orijin nou, ki kote nou sòti kòm pèp, e kijan nou fè la a. Wè, nou pral pale de idantite nou. M panse ki enpòtan, zanmi oditè ki branche toupatou atravè lemond. Wè! Koral, yeah! Senyè! Men Ayiti nan men w wi! N ap raple w sou Radyo Verite, w ap swiv emisyon pa w la, Vérité à l'opinion. Ou konnen l deja, se yon emisyon denfòmasyon, yon emisyon danaliz, yon emisyon refleksyon pwofond sou sitiyasyon sosyal, sitiyasyon ekonomik, sitiyasyon politik peyi Dayiti. E jodi a, nou pral abòde yon sijè ki trè, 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 trè pwofon. Wè, yon sijè ki trè pwofon nou pral abòde jodi a, e ki se kriz idantite. Se de sa nou pral pale jodi a, e zanmi oditè ki branche toupatou atravè lemond. Donk, nou pral pale ansanm avèk de frè, jan m te di li nan entwodiksyon emisyon an, nou pa pral fè politik jodi a, men nou pral pale de, bon, anfèt, li gen rapò a sosyoloji, en. E nou pral fè yon apwòch, apwòch sa a, l ap alafwa teyolojik e sosyolojik. M pa konn si m byen di l. Nan sans sa a, nou pral genyen onè pou nou resevwa nan emisyon sa a, Dominique Cam, ki gen ansanm avèk li yon lòt frè, se de frè sa yo. Nou pral reflechi ansanm pandan 45 minit sou idantite nou kòm pèp. Aktyèlman, pa genyen pèp san idantite. Pa gen, ou pa ka di ou se yon peyi epi ou pa genyen idantite kòm pèp. Donk, lè sa a, ou se yon bann moun ki egare sou yon sòl ke ou pa konn kote ou prale. W ap kouri monte desann. E èske nou pa nan yon kriz didantite? Èske pèp ayisyen an pa ap travèse yon kriz didantite? Ki kote nou sòti? Ki orijin nou? Se de sa nou pral pale. E nou gen onè pou nou resevwa mesye sa yo. Dominique Cam, bonjou, kòman nou ye? Mwen byen, mwen byen frè m, mwen salye w frè Claudy, mwen salye w pastè Claudy, se yon plezi, se yon privilèj ke li ye pou nou, pou nou ansanm avè w e nou remèsye w dèske ou ba nou chans sa pou nou patisipe nan emisyon Veritab Opinyon. E nou remèsye w dèske w ba nou yon chans pou nou pale avèk tout chè oditè Radyo Verite a. la nan Isoranj, nou salye w, plezi a, privilèj la, onè a, se pou nou ke li ye, frè Claudy. Frè Civéus, kouman w ye, frè m? Bon, bonjou, frè Dominique, e n ap mande frè Dominique si w genyen e laptop ou a ki ouvri, pito w fèmen l paske li bay yon feedback. Ok, then m panse ke nou ap jere. Nou bon, nou ka ale. Nou ka ale, se bò kote m bwi a te ye, nou ka ale. Ah bon, ok, trè byen. Ebyen, nou ap redi bonjou avèk frè Dominique e bonjou avèk pastè e jounalis Claudy Jean Jacques. Bonjou a ou menm, mon frè, e bonjou avèk tout oditwa lan. Donk, nou trè kontan maten an pou ke nou ansanm avèk ou, jan ke w sot di an, pou nou pale de notre identité. E paske nou konnen li ekstrèmeman enpòtan pou ke, antanke yon pèp k ap viv, pou konnen kote ke w soti, paske si w pa konnen istwa w, si w pa konn orijin ou, ou pa genyen vrèman, ou pa konn jeneyaloji ou, e li ap vrèman difisil pou pèp sa a, ebyen, li genyen siksè nan sa ke li ap fè, sitou nan mond sa ke nou ap viv jodi a. E nou remake e gwo pwoblèm ki genyen Ayiti, e anpil moun pa wè sa, majorite popilasyon an pa menm e peye atansyon avèk sa. Tout pwoblèm ke w tande nou ap konfwonte nan peyi an, monchè frè m, li pa gen anyen pou wè avèk lòt bagay ke idantite menm du pèp ayisyen. Se sa, se de sa, se de sa nou pral pale la, se de sa nou pral, wi, wi, mèsi bokou. Se de sa nou pral pale la, e nou di tout oditè yo e tout entènot yo sou Facebook, e pou yo share, sa vle di pataje e live sa a, zanmi ki sou Facebook yo, voye live sa a sou plizyè lòt gwoup pou Ayisyen toupatou kapab tande emisyon sa a. Alò, mwen menm pèsonèlman, mwen envite 2 frè sa yo pou nou fè entèvyou sa a jodi a. Se paske m t ap tande Cam Dominique avèk frè mwen, zanmi mwen, Guillaume, Pierre Richard Guillaume nan sou Storm TV, e m te panse ke li te enpòtan lè m retounen sot Ayiti, rantre Etazini, pou m te pèmèt e sa Cam Dominique ap di ansanm avèk lòt frè la, pou yo genyen yon laj difizyon. Mesye, depi nou leve, natirèlman, depi levanjil antre ann Ayiti, levanjil gen, ann di pwotestan, genyen 200 zan depi yo rantre ann Ayiti, yo toujou aprann nou ke nou se jwif. E sa n aprann, nou se jwif pa lafwa. Wè, nou se jwif pa lafwa. Men nou menm, nan demach pa nou, nan rechèch pa nou, nou pral di la a lekontrè. Paske lè m t ap tande Dominique Cam, Dominique Cam pa di nou se jwif pa lafwa. Men Dominique Cam, l ale nan jeneyaloji, keseswa Jezi, l ale nan 12 tribi d'Israël la, pou l montre ke Ayisyen sòti nan youn nan tribi yo. Dominique Cam, ansanm avèk frè nou, n ap tande nou, ba nou presizyon sou rechèch ke nou fè sou kesyon idantite sa. Ok, mèsi bokou. Ebyen, lè nou antre nan listwa Ayiti, nou wè ke listwa Ayiti pa sa ke yo te aprann nou anndan ni lekòl ni legliz. Paske yo di nou ke se agreman ke nou te fè avèk Satan ledyab, oubyen yo di nou se akoz de seremoni vodou, akoz ke papa nèg bay Ezili Danto ki fè ke nou te vin pran libète nou. Men nou aprann ke sa pa vre ditou. Nou aprann ke se Bondye menm ki te retire Ayiti anba men Napoleyon, Lafrans e tout Lewòp. Poukisa? Paske Ayiti se youn nan plizyè nasyon ki soti nan Jakòb, ki soti nan ren Abraram, e Bondye te kanpe avèk Ayiti, li te goumen pou Ayiti, pou nou kapab vin lib jounen jodi a. Nou wè sa nan listwa, nou wè sa nan Labib. Frè Siméis, kouman fè yo di ke nou se Izrayèl pa lespri, frè Siméis? Ebyen, frè Dominique, rezon ki fè ke mesye ewopeyen yo, les soi-disant hommes blancs, ebyen, yo menm ki soti kote yo soti an, vin evanjelize nou anndan Ayiti, fè nou konnen ke nou se Izrayèl pa lafwa, ebyen, sa pral genyen pou wè avèk, sa pral genyen pou wè avèk Jeremi, le chapitre 4 verset 17, kote ke li pral di ke Izrayèl, li pral pèdi eritaj li. Izrayèl, pèp Kreyatè a te fè chwa de li an, pa fot de, pa akoz de dezobeyisans, yo pral pèdi eritaj yo. Li pral gen pou wè tou avèk Sòm 83, kote ke David te pwofetize, li te di Kreyatè a, Leve non, pa rete ap dòmi. Men ènmi yo fè yon sèl, yo fè yon sèl ekip, yo mete ansanm pou yo ekstèmine pèp ou a du milieu des nations, e pou non Izrayèl sa a pa janm mansyone ankò. Donk, lè mesye sa yo vini, yo evanjelize nou, ebyen, yo fè nou konnen ke se sèlman atravè le sang de Jésus, se lafwa nan Jezi Kris, ebyen, se sa ki fè nou menm nou vin patisipe tou nan Izrayèl. Alòske, tankou jan frè nou, pastè Claudy Jean Jacques sot di, ebyen, pèp la, popilasyon ki ap tande nou kounye an, sètènman wi, yo pral tande lekontrè. Paske se fo. Nou pa Izrayèl pa lafwa, men nou se Izrayèl la menm. Aktyèlman, sa ke nou ap pale la jodi an, frè Dominique, nou mete an defi kèlkeswa istoryen, nou mete an defi kèlkeswa pastè, kèlkeswa e m pa bezwen konnen, sosyològ, politològ oubyen nenpòt jan ke l rele tèt li a, nou mete yo an defi. Poukisa nou mete yo an defi? Se paske sa k ap di la, li tèlman yon verite absoli ke pèsonn pa kapab demanti li. Alò, yo konn di pa gen verite absoli, il y a que Dieu qui absolu. Alò, ou di verite absoli, frè Siméus. Bondye di, bon, verite se Dye menm. Ok. Wi, se pawòl Kreyatè a. Enben, depi yon bagay soti nan bouch Bondye, se verite ke l ye. E depi li di ke li ap fè yon bagay, sa ke li di ap fè a gen pou l rive vre. An nou gade, an nou gade, an nou gade, an nou gade orijin Israël. Lè n ap pale de Israël, m kwè se lan Jenèz 32, si m pa sonje byen, si m sonje byen, kote Jakòb te rankontre avèk anj lan. Jakòb rankontre avèk anj lan, e anj lan te, e Jakòb t ap suiv anj lan. Anj lan te mande Jakòb kisa l bezwen. Wè, e rive nan yon moman, e anj lan li kase hanch Jakòb, e non Jakòb vin chanje an Israël. Donk fò nou eksplike oditè yo kote Israël la sòti. Donk Jakòb, e li menm ki se pitit Izarak. Wè, Jakòb ki se pitit Izarak, se Jakòb avèk Ezayi, de pitit Izarak yo. Donk, e se la non Israël la sòti. E donk, nou te vle fè ti ouvèti sa a, lè n ap pale de Israël, pou moun yo konnen byen. Mentnan, nou di ke Ayisyen, nou menm Ayisyen, nou konnen istwa rapòte ke se nan an Afrik yo t al pran nou, mete nou nan bato negriye, al lage nou sou bout tè sa a, bout tè sa a ki te okipe avan sa, yo al nan esklavaj, kolon blan yo vini, fransè yo sitou, nou nan esklavaj, e gon bagay Cam Dominique sot di la a, li di, ou sot demanti istwa ki di ke se ta atravè, se ta atravè seremoni Bwa Kayiman ki te pèmèt nou pran endepandans. Mentnan, m ta renmen nou bay plis presizyon pou oditè yo, pou entènot yo, yo kapab byen konprann sa n ap di la. Eben ok, mwen byen kontan ou fè sa. Se sa ke nou pral fè. An nou pran yon vèsè, paske li toujou nesesè pou nou fè Bib la pale. Nou pral nan menm Jenèz la, nan chapit 35. Nou pral nan vèsè 22. Kisa ke nou wè lè nou al nan Jenèz chapit 35, Nou wè ke Izrayèl te genyen 12 pitit gason, 12 tribi yo soti anndan Izrayèl menm. E lè nou retounen nan Jenèz chapit 32, jan w te di a, anj lan te parèt devan l. Anj lan te di l konsa, Anpil nasyon ap soti nan ou. Se sa ke Bondye te deklare. Li te di konsa, si w kapab konte sab ki sou lanmè a, w ap kapab konte kantite pitit ki ap soti nan Jakòb. Pawòl la te soti nan bouch Bondye. Izrayèl te pibliye tankou sab sou lamè a vre. Anpil nasyon te soti nan Izrayèl vre. Men ann nou fè yon ti istwa pou 2 minit sèlman. Izrayèl te tounen yon gwo nasyon jan Bondye te pwoklame l la. Sou wa Salomon, se tout lòt nasyon ki te alantou de Izrayèl ki t ap bay Izrayèl lajan, ki t ap peye tribi ak Izrayèl. Se Salomon ki te wa ki te pi rich la. Eben, wayòm nan te pisan. Se wayòm sa ki te pi wo ke tout lòt wayòm sou latè, jan Bondye te di l la. Ebyen, Salomon te dezobeyi Bondye akoz de tout madanm ke l te genyen yo. Yo te fè l al sèvi lòt dye. Bondye te divize wayòm nan, li retire 10 tribi nan men pitit Salomon yo, pitit David yo. Nou vin gen de wayòm, wayòm di nò, ki se, ki te pote non Izrayèl la, avèk wayòm di sid, ki vin rele Jida. Kisa ki rive? Anviwon 721 ane avan Mesi a vin sou tè a, Asiryen yo antre, yo kraze wayòm di nò a akoz de dezobeyisans pèp la. E pèp sa li gaye. 120 tan apre sa, Babilòn, Nebikadneza fè lame Babilòn yo vide sou wayòm Jida a, wayòm sid la, yo kraze wayòm sid la, e pèp wayòm sid la vin gaye. So sa se de gran dispèsyon ke li ye. Kisa ki fèt? Lè pèp la gaye, chak fè yon wout, tout kote ke yo ale, 10 miltipliye, yo tounen 100, 100 tounen 1000, 1000 tounen 100 000, 100 000 antre nan milyon, yo tounen yon nasyon. Se konsa tout kote ke yo ale, yo miltipliye, 100 tounen 1000 tounen milyon tounen nasyon, konsa anpil nasyon vin soti nan Jakòb. Men nou konnen ke wayòm Medo-Pès la te pèmèt anpil nan pèp ki te soti nan Jida yo reantre anndan Jerizalèm pou yo te rebati nasyon Izrayèl la. Men, nan 70 an apre Mesi a vin sou tè a, Women yo kraze Jerizalèm ak tanp lan, e pèp la vin epapiye ankò, pèp la gaye ankò. E pi souvan lè pèp la gaye, yo swiv egzanp Abraram nan, egzanp Jakòb la. Yo antre anndan Lejip pou yo al kache. E de Lejip, yo kontinye ale pi fon anndan Lafrik toujou. Genyen ki te ale nan Lend, nan Eja, sa yo rele Eja. Genyen kèk ki te menm monte Lewòp, men pifò nan yo antre pi fon anndan Lafrik toujou, pou yo kapab kache pou Women yo. Enben, se konsa, yo vin antre byen fon anndan Lafrik, 10 tounen 100 tounen 1000, 100 000, milyon, nasyon. Se konsa vin gen plizyè nasyon ki soti nan wayòm Jida a ki te vin etabli nan la anndan Lafrik, sitou nan Lafrik dewès. E kisa w vle di la? Kisa w vle di la, Kam? Èske nou zòt Ayisyen, efektivman nou sòti nan tribi Jida, oubyen nou sòti nan wayòm, nan nò a? Piske jan w sot di la, efektivman. So, nan Lafrik de Wès, pifò nasyon ki sòti nan Izrayèl, ki te vin fòme anndan Lafrik de Wès, yo sòti nan wayòm Jida a, ki gen twa tribi ladan l, Benjamen, Jida avèk Levi. E se pèp sa ke yo te pran, yo vide anndan Ayiti. Men lè w etidye Ayiti. De ki pèp? Ou di se pèp sa, ou di se pèp sa yo t al lage sou tè Dayiti. W ap pale la de pèp ki sòti nan tribi Benjamen an? Nan wayòm Jida a. So wayòm Jida se yo ki rele jwif. So vrè jwif la, w ap jwenn sa anndan Ayiti. Se Benjamen, Levi avèk Jida. 3 tribi ki mete ansanm. Yo gaye toupatou, men Ayiti, se wayòm sa a ki peple Ayiti. Jida, Levi ak Benjamen. Se konsa nou vin anndan Ayiti. Kouman nou fè bliye de tèt nou? Nou kapab fè Bib la pale pou sa. Wi, allez-y. Enben, oke. An nou li byen rapid. Paske premye kesyon pèp la ap mande, kouman nou fè nou pa konnen? Poukisa yo pa t aprann nou sa lekòl? Enben, Bondye te bay yo pwofesi sou sa. E n ap jwenn pwofesi a nan Sòm chapit 83. Si w genyen nou kapab li l frè Simeis, si se pa sa m ap tou li l tou eksplike l. E w ap pale de Sòm 83? Ok, Sòm. Ebyen m ap li li. Sòm 83. O Bondye, pa rete ak bouch ou fèmen. Pa rete san ou pa di anyen, Bondye. Pa rete konsa san ou pa fè anyen. Pèp Izrayèl la ap plenyen. Y ap di Bondye, pa rete san ke w pa aji. Poukisa? Vèsè 2, Men li, lènmi ou yo ap revòlte. Moun ki pa vle wè ou yo ap leve dèyè ou. Kiyès ki pa vle wè Bondye? Se mechan yo. Se moun ki ap kraze ti nasyon yo. Se moun ki ap kraze ti pèp la. Se yo menm ki ap dezobeyi Bondye. Se yo menm ki lènmi Bondye. Nou li nan vèsè 3, Y ap fè konplo an kachèt sou do pèp ou a. Enben, mechan sa yo, nasyon sa yo, yo ap fè konplo sou do pèp Bondye a. Kiyès ki pèp Bondye a? Pèp Izrayèl la. Nou li, y ap mete tèt yo ansanm sou do moun w ap pwoteje yo. So, yo ap met tèt ansanm. Vèsè 4, yo di, Fini non! Ann efase non yo pami nasyon yo. So, tout nasyon ki pa vle wè Izrayèl yo, yo pran yon desizyon pou yo efase non Izrayèl sou tè a. E pliske pitit Izrayèl yo, nou menm Ayisyen, nou te tonbe nan men yo, nou tonbe anba lesklavaj. Dwa nou, paske se yo menm ki anseye nou. Lè w antre anndan lekòl Ayiti, se liv franse ki edike Ayisyen nan istwa Dayiti. Se lennmi an, moun ki pèdi batay la, se moun sa ki ap anseye moun ki te pote viktwa a. Enben, yo te deja pran lide daprè pawòl Bondye. Yo di, Fini non, ann efase non yo pami nasyon yo, pou pèsonn pa janm chonje peyi Izrayèl ankò, men bi yo. Bi yo se pou yo fè Ayisyen bliye eritaj nou, bliye orijin nou, separe nou avèk Bondye Abraram nan pou nou pa chonje ke nou soti nan ren Jakòb menm. Vèsè 5, Yo mete tèt yo ansanm, yo fè yon sèl lide, yo dakò pou yo fè bann sou do nou. Yo fè yon sèl lide, yo pale avèk yon sèl vwa. Tout polisi ke yo genyen konsène Ayiti, yo dirije l nan yon fason pou nou pa konn kiyès ke nou ye e pou nou toujou rete anba pye yo. Kiyès ki fè travay sa a? Vèsè 6, Moun peyi Idon ansanm ak pitit pitit Ismayèl yo. Idon se Ezaou, se marasa Jakòb la. Se yo menm ki papa. Fò ti kanpe la. Fò ti kanpe la. Lè w ap pale de pitit pitit Izmayèl yo, la w ap pale de nasyon arab yo? Egzakteman. So Idon se papa nasyon Lewòpeyen yo, Ismayèl se papa nasyon Arab yo. So yo tout yo met ansanm. Sa Moyiz te di, Arab yo te vann nou nan esklavaj. Grèk yo, Lewòpeyen yo te achte nou. E te gen lòt nasyon anndan Lafrik ki pa soti nan Izrayèl. Men gen anpil, gen anpil, gen anpil arab siryen, anpil arab ki Ayiti tou. Dayè, ke w konnen trè byen, se moun sa yo ki gen monopòl ekonomi peyi a, se yo ki kontwole ekonomi peyi Dayiti, arab e siryen yo. Enben, ban mwen li, ban m li de twa vèsè ankò, an nou wè ke si Bondye te prevwa sa. Vèsè 7, So li di moun peyi Idon yo, Ichmayèl, Mowab, ak pitit pitit a Ga yo, vèsè 7, moun peyi Gabal, moun peyi Amon ansanm ak moun peyi Amalèk yo, moun peyi Filisti ansanm ak moun lavil Tir, yo tout yo dakò. Moun peyi Lasiri yo tou fè bann ak yo. Enben, tout moun sa yo ki soti Lasiri, frè m, Bib la te prevwa ke yo t ap nan konplo a tou. Se yo menm ki anndan Ayiti, ki alatèt ekonomi an jounen jodi a, ki ap peze pèp ayisyen an jodi a. Nou fin li, yo mete fòs yo ansanm. La, moun Lasiri sa yo, yo mete fòs yo ansanm avèk Ewòpeyen yo, ansanm avèk Ejipsyen yo. Poukisa? Pou yo kenbe nou nan povrete, pou yo kapab rich. Yo mete fòs yo ansanm ak pitit pitit Lòt yo. So, tout sa la, nou kapab fin li Grèk chapit 83, Sòm 83 pou tèt pa nou. Men pwofesi a la, Pastè Claudy, Bondye te di nou sa ta pral rive, e sa te rive vre. Men nou nan kondisyon sa a jounen jodi a. Se sa, donk, wi, alezi, alezi frè Siméus, alezi. Wi, mèsi. Kòm nou t ap di toutalè a, pou adisyone sou sa frè Dominique sot li nan Sòm 83, nan Jeremi 17 lan, vèsè 4, Kreyatè a di avèk Izrayèl, li di ke tu perdras par ta faute l'héritage que je t'avais donné. Je t'asservirai à ton ennemi, à ton ennemi, dans un pays que tu ne connais pas, car vous avez allumé le feu de ma colère, et il brûlera toujours. Kisa sa vle di? Ke Kreyatè a ap livre nou nan men ènmi an. Kreyatè a te mèt ke eritaj ke l te ba nou an, kisa ki eritaj lan? Eritaj lan se tè ke li te bay avèk Abraram. De Abraram, eritaj sa ta pral pase avèk Izarak. De Izarak, li ta pral pase avèk Jakòb, ki pita pral vin, non an pral vin chanje kòm Izrayèl. E se si tè Izrayèl la, li pa ti mòso tè sa ke mesye Kaza yo pran nan swadizan Mwayen Oryan. E kite mwen presize poukisa mwen di swadizan Mwayen Oryan, paske li pa egziste yon zòn ki rele Mwayen Oryan. Sa se yon envansyon, se envante pa lè swadizan jwif. Mwayen Oryan se yon envansyon ke li ye, tout, menm tou le mo jwif se yon envansyon. Lè w ap pale de jwif, lè w di jwif, jwif pa gen okenn sans, li pa gen anyen. Se pa lan Jida l sòti, non? Paske li pa t janm sòti nan Jida, paske pa t janm te gen yon pèp ki te rele Jida. Li pa t janm te rele Jida. Dayè, pou moun ki fè rechèch yo, menm jan avèk nou, e nou kwè pastè Claudy Jean Jacques fè rechèch sa a tou, w ap wè nan ansyen tradiksyon Louis Segond vèsyon 1611 lan, ou p ap jwenn lèt J ladan l. Ou p ap jwenn le non de Jésus ladan l. Pou ki rezon? Paske li pa t janm te egziste lèt ke nou gen jodi a ki rele J an, oubyen J an. Li pa t janm te egziste. Li genyen anviwon antre 5 a 600 zan egzistans de ke mesye yo nan tradiksyon y ap fè yo vini envante tèm sa a. Donk pèp la pa t rele jwif, mon frè. E se si mwen kapab ba w yon referans avèk youn pami gwo mesye jwif yo ki rele Benjamin Friedman, li ap ba ou detay sou sa, l ap eksplike w kòman pèp sa a jodi a ki rele tèt li jwif lan, ki nan tè fanmi nou yo, nan tè gran gran paran nou yo, yo menm yo rele tèt yo jwif lan. W ap pale ann Izrayèl? Byensi, n ap pale nan Izrayèl ke yo gen kounye a la, ki se yon fo Izrayèl ki envante. Li envante pa menm mesye sa yo, pa Edon, pa menm moun sa yo ke frè Dominique sot li pou ou nan Sòm 83. E li gen pou wè tou avèk trete de Bèlen ki te fè an 1885 lan, kote nèg yo t ap pataje Lafrik, paske Izrayèl li twouve li egzakteman ann Afrik. Frè Siméus, frè Siméus, èske w vle, frè Siméus, èske w vle di nou la a, pèp ki twouve l sou bout tè Israël la, Jérusalem, etsetera, e moun sa yo, yo pa vrè Israël? Non, moun sa yo, se sa ke w pral li nan Apokalips 2, le vèsè 9, kote ke, frè Dominique, li l, li l pou frè Nono. Apokalips 2. Wi. An nou pran l byen rapid. Nou pral nan Apokalips 2 vèsè 9, apre n ap li 3 vèsè 9. Sa se Mesi a ki t ap revele sa avèk Jan, avèk Jan. Li fè Jan konnen konsa, e li, kounye la li ap pale de vrè pèp ki soti nan Jida. E pafwa nou di Jwif pou nou kapab konprann de kisa ke nou ap pale. So, se sa ke nou ta kapab rele vrè Jwif yo. Oh, men, li di, Je connais ta tribulation et ta pauvreté, bien que tu sois riche, les calomnies de la part de ceux qui se disent juifs et ne le sont pas, mais qui sont une synagogue de Satan. Oh. Jwif vre. Yo pa Jwif vre, men se yo menm ke Mesi a rele sinagòg de Satan. E se sèl yo menm sou tè a jounen jodi a. Wi, sa se lan dezyèm lèt a legliz de Smine. Wi. Bon, li pou yo, Apokalips 3 vèsè 9, li di prèske menm bagay la. Apocalypse 3, verset 9, qui dit, Voici, je te donne de ceux de la synagogue de Satan qui se disent juifs et ne le sont pas, mais qui mentent. Voici, je les ferai venir se prosterner à tes pieds et connaître que je t'ai aimé. Ok, sa se yon pwofesi pou dènye tan an. Nan dènye tan an, gon pèp ki ap rele tèt yo Jwif, men ki pa Jwif vre, yo ap deklare yo soti nan Izrayèl, nan Jida, men yo pa soti nan Jida vre, yo se mantè. Bondye ap fè yo vin ajenou nan pye vrè pèp wayòm Jida a, vrè Jwif yo, pou yo ajenou nan pye nou. Vrè Jwif yo se kiyès? Vrè Jwif yo se nou menm Ayisyen? Vrè. Etazini, genyen ki nan tout zile de Karayib yo nèt. Ok, ok, ok. Mentnan, ban m poze nou lòt kesyon. Apwopo de pinisyon Izrayèl, ke nou konnen trè byen. Nou konnen Mesi a, li te vini jisteman pou l te rekonsilye Izrayèl avèk Dye Lepè. Piske nou konnen depi aprè dezobeyisans Adan nan jaden Edenn, lòm te pèdi kontak avèk Bondye, e se yo te bezwen desandan Levi kòm sakrifikatè e souvren sakrifikatè ki pou te entèsede, rantre nan lye trè sen chak ane pou al entèsede pou pèp la ki te lan pavi eksteryè. Mentnan, twòp bagay, Kris vini, Dye vini, e li te vini jisteman pou l te rekonsilye lèzanfan d'Izrayèl avèk Dye Lepè. E yo pa rekonèt Jezikri kòm Mesi, yo patisipe dan lamò de Jezikri, e Jezikri avan l retounen al jwenn Papa l, li pwofetize sou yo menm, kote l kriye, Jerizalèm, Jerizalèm, toi qui tues les prophètes, konbyen de fwa nou vle rasanble nou kòm ti poul anba vant manman nou pa vle, li di, Désormais, vous ne me verrez plus, jusqu'à ce que vous disiez, Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur. Donk nou konnen an lan 70, nou konnen sa k pase, sa k pase, bon, anfèt, Jwif yo, jan nou sot di l la, e nou konnen il fut un temps, yo pa t gen kote pou yo rete, yo maltrete yo, Hitler an Almay, yo ekstèmine yo, eksetera. Donk Jwif la vin genyen, pèp Izrayèl la, yo te anba pinisyon. E se sa k fè nan Jan, fon ti tann mwen wi, nan Jan 1 vèsè 11 lan, li di, Elle est venue chez les siens. Donk Kris vini lakay Jwif yo, e yo pa resevwa l, li di, Elle est venue chez les siens, et les siens ne l'ont point reçue. Men li di, à tous ceux qui l'ont reçue, à ceux qui croient en son nom, elle, la parole, Jésus-Christ, elle a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. E se la yo aprann nou, jan n sot di la, Ewopeyen yo aprann nou ke nou vini an pitit Bondye, men nou pa t pitit Bondye, se Jwif yo ki vrè pitit Bondye. Ok, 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 se byen, e nou byen kontan kesyon sa, e frè nou, nou apresye kesyon an, men avan nou retounen nan kesyon sa ke w poze a, paske nou bezwen fè bagay lan kaptirtab, nou bezwen fè Bib lan pale menm, e pou nou antre egzakteman nan sa ke w di an, nou ta renmen aprè ke frè Dominique sot li Apokalips 2 an, Apokalips 3 a, li ta bon. pou nou pran nan Amòs chapit 9 avè w, pou wè ki sa l di nan Amòs 9, le vèsè 7, epi n ap pran Amòs 3, vèsè 7, vèsè 9. Frè Dominique, n ap pran Amòs. Ou la, frè Dominique? Wi, mwen la, frè m. Ou tande m byen? Ok. N ap pran Amòs 3 la, vèsè 7. Amòs 3, vèsè 9. Ok. N ap pran 9 la avan. N ap pran 9 avan. N ap pran 9, vèsè premye, se pa sa? Wi, Amòs 9, vèsè 7. Vèsè 7. 7. Ebyen, ann nou wè ki sa kreyòl la di. Nou li Amòs 9, vèsè 7. Men sa Kreyatè a di ankò, Nou menm moun Izrayèl yo, mwen konsidere nou kounye a menm jan ak moun Etyopi yo. Se mwen menm, pa vre, ki te fè pèp Izrayèl la soti kite peyi Lejip? Se pa mwen menm tou ki te fè moun Filisti yo soti kite lil Lakrèt, epi ki te fè moun Siri yo soti lavil Kir? Ok. Frè nou, Kreyatè a ap konpare pèp li an avèk pèp etyopyen an. Tout moun konnen Letyopi se yon pèp nwè menm jan avèk nou. Tout moun konnen Misrayim ki konnen sou le non de Lejip, Misrayim se yon pèp nwè. Donk, kòman fè jodi a, ebyen, pou mesye sa yo jodi a ki se swadizan òm blan, otopwoklame tèt yo kòm pèp eli, pèp chwazi, alòske Abdel Nazer, nou kwè premye prezidan ejipsyen an, lè Time Magazine, w ap wè bagay sa, li nan Time Magazine, si w kapab jwenn li, m kwè li sou tout entènèt lan, lè yo t ap fè yon entèvyou, m kwè New York Times, Time Magazine t ap fè entèvyou avèk Abdel Nazer, prezidan ejipsyen an, osijè de swadizan mesye jwif sa yo ki ap retounen nan patri yo, kisa misye te di? Li di kareman, ebyen, mesye sa yo k ap vini la a, ki vini nan tè sa a, yo p ap janm viv an pè. Ki rezon? Paske pèp Izrayèl la, lè yo te kite tè sa a, se yon bann moun nwè ki te kite tè a. Se yon bann moun nwè ki te kite tè sa a, men kounye a, li wè se yon bann blan k ap tounen. Presizyon m ta renmen, presizyon m ta renmen bò kote nou. Etan done ke, etan done ke pèp Izrayèl la, li anba pinisyon Bondye. Pinisyon an gen pou l leve trè byento. Mentnan, èske nou menm ki ann Ayiti, e jan n di l la, nou se desandan Jakòb, nou se pitit pitit Jakòb tou, jan nou di l la, si m pran apwòch ke nou fè la a, èske nou ka konsidere ke Ayiti anba pinisyon? Nou menm ki ann Ayiti, se anba pinisyon Bondye nou ye? Definitivman, definitivman. E lè w fè konparezon antre Ayisyen avèk pèp Izrayèl ki nan Mwayen Oryan, e pa vrè pèp Izrayèl yo ye vre, men yo menm, pèp sa pa anba pinisyon. Tout bank se pou yo, tout gwo biwo kontabilite se pou yo, Hollywood se pou yo, tout gwo bilding ke w wè Manhattan se pou yo. Men sa se pwomès Abra, sa se pwomès Bondye te fè avèk Abraram. E pwomès Bondye te fè avèk Abraram. Te di, nou sot li nan Apokalips 2 vèsè 9, nan dènye tan an, pèp Izrayèl la ap pòv. Li di mwen konnen de povrete nou. Yo rich paske yo patisipe nan lemonn. Se Satan ki ba yo pouvwa yo. Yo pa pèp Izrayèl la vre. Dapre tout pwofesi, nan dènye tan an, pèp Izrayèl la se yon pèp pòv ke li ap ye. Se poutèt sa Bondye bezwen vin sove nou. Si nou t ap viv byen, ki rezon pou l ta sove nou? Se paske nou nan mizè, pandan ke nou gaye nan tout nasyon toupatou lemonn, ki fè ke li kounyela nesesè pou pitit li a sove nou, rasanble nou, mete nou nan peyi a ankò. M ap mande yon ti mosyon, frè Dominique. Frè non, frè non Jean Jacques, e gade Ayiti, mon frè. 200, 215 oubyen prèske 215 an depi ke zansèt nou te goumen avèk Langletè, Lespay, Lafrans pou ba nou endepandans. Men gade pou wè ki, gade pou wè sou planèt la si gen yon pèp ki nan nivo Ayiti. Poukisa, poukisa Ayiti ki fè, ki reyalize bagay ke oken lòt pèp sou planèt la pa janm reyalize? E n ap pale de revolisyon ki te fèt lan, revolisyon sa ki te mete ajenou lame le pi pwisan alepòk, lame Napoléon, lame ke yo kapab konpare jodi an kòm lame ris, m pa menm di lame ameriken, paske si gen yon lame ki pi pwisan sou planèt la kounye la, se Lawousi. Donk, m pa menm mete Etazini. Men, kòman fè jodi an pou pèp sa, li nan eta ke l ye a? Kòman fè pèp sa li nan povrete ekstrèm? Kòman pèp sa jodi a li nan salte, nan labou? Kòman pèp sa jodi a li gen pwoblèm enstabilite, pwoblèm gouvènmantal? Kòman fè li gen tout pwoblèm sa yo? Rezon an, se malediksyon ki pwononse nan Detewonòm chapit 28 la. Rezon an, paske Ayiti, Ayiti jwe yon gwo wòl nan nasyon Izrayèl la. Ayiti non sèlman li patisipe nan 12 tribi yo, men Ayiti gen yon wòl spesyal. Pou ki rezon mwen di sa? Gade pou w wè nan drapo nou an. Kisa zansèt nou yo kite pou nou nan drapo a? Zansèt nou yo kite nan drapo a pou nou, pou nou konn kiyès nou ye wi. Men nou pa janm reyalize sa. E frè Dominique ap gen pou l voye dokiman sa a pou ou, pou w wè kòman Desalin Zansèt nou yo, Tousen yo te mete ansanm pou yo te kite pou nou menm, pou nou kapab konprann ki kote nou soti. Nan drapo a, w ap wè efektivman, zansèt nou yo fè nou konnen nou se, nou soti nan 12 tribi d'Izrayèl. W ap wè poukisa yo mete pye palmis la. W ap wè kisa palmis la li senbolize. W ap wè palmis lan li a 12 branch, egzakteman. W ap wè li genyen 2 twonpèt ladan li. W ap wè li genyen chèn yo. W ap wè Tout sa yo genyen pasaj biblik pou montre w ke Ayiti li se tèt tout tribi Izrayèl la. Donk si gen yon drapo ki reprezante Izrayèl, nasyon oubyen pèp Izrayèl la, li se drapo pèp ayisyen ki se yon drapo inik ki nètman diferan pa rapò avèk tout lòt nasyon ki sou planèt la nan drapo yo paske chak nasyon nan drapo yo Yo gen yon senbòl masonlòj ladan l. Yo gen yon bagay kèlkonk. Si yo pa gen yon etwal, yo gen yon solèy. Si pa gen yon solèy, li gen yon bagay mason kanmenm ladan l. Men Ayiti, w ap wè Ayiti refere l avèk Tanp de Salomon. W ap wè li refere l avèk, ou ta di, les 12 fils d'Israël. Pou ki rezon? Se paske nou se pèp la, mon frè. E Ayiti ap soufri. Soufrans ke li ye an, se akoz ke nou pa rekonèt kiyès moun ke nou ye. Nou pa rekonèt ke Bondye, li te bay lwa, kòmandman avèk gran gran paran nou yo, n ap pale de Abraram, de Abraram pase avèk Izaak, de Izaak pase avèk Jakòb, e de Jakòb pase avèk pwofèt yo, de pwofèt yo pase a nou menm. Men Izrayèl te refize obeyi lè lwa e lè kòmandman. Le moman ke Izrayèl te obeyi Kreyatè a, Ebyen, Izrayèl se te yon nasyon ki te fò, ki te pwisan. E lemoman tou yo detounen yo de lwa e kòmandman yo, ebyen, Izrayèl li afebli. Mentnan, an nou di, an nou di, an nou, nou rete 5 minit pou n fini la, n ap eseye fè yon rezime. M espere m ap genyen nou ankò paske m panse nou pa, nou pa fin epuize tout sijè yo. Men an n di, an n di ke Ayiti la a nan sitiyasyon ekstrèm. E lè m di ekstrèm, keseswa povrete, nou lan ekstrèm povrete. Mwen menm mwen sot fè 2 mwa edmi Ayiti, m ap, m konnen sa m ap di nou la a. E politik la menm nou rive nan nivo ki pi ba a. Ou wè ki dirijan nou genyen, e kòripsyon fè kenken. Mentnan, ki sa nou menm ki fè rechèch, e nan rechèch ke nou fè, nou rete, nou konvenk tèt nou ke Ayisyen se jwif, Ayisyen se Israyèl, se pa lafwa men se Israyèl dorijin ki sòti nan tribi Jida. Kisa w panse pèp ayisyen ta ka fè la pou n sòti nan sa nou ye la? Enben, Bondye di nou wi, nan 2 Kwonik chapit 7 vèsè 14, an nou li l, nou li, Lè sa a, si pèp ki pote non m lan lapriyè nan pye m, si yo soumèt devan mwen, si yo pran chache m ankò, si yo vire do bay vye peche yo t ap fè yo, m ap tande yo nan syèl kote m ye a, m ap padone peche yo m ap fè peyi a kanpe ankò. Si nou vire do nou bay Bondye ankò, si nou sispann peche, peche se transgresyon lalwa. Nou wè sa nan. Wi, se sa, se vrè. Wi, se sa. Se sa. Transgrese lalwa Kreyatè a, si nou bay Bondye fas nou ankò, li menm l ap ba nou fas e li ap fè Ayiti kanpe ankò. Solisyon an, li pa difisil. Frè Siméis, frè Dominique, frè Siméis, frè Dominique, li te panse se te yon bon moman, menm si tan an pa sifi, yon ti moman m wè 45 minit la gentan pase. E m panse nou pa fin epwize, non, non, nou pa fin epwize sijè a, e sijè a rete ouvè, e m panse ke gen lòt bagay ke nou pral fè, pou nou kapab, n ap refè lòt entèvyou ankò, pou nou abòde lòt pwen, e paske m kwè menm oditè yo pa gen chans rantre tou, paske yo oblije rete ap swiv, e yo oblije rete ap swiv. Donk, ann nou rantre nan konklizyon rapid pou emisyon jodi a, e n a pran yon lòt randevou. Dakò. E si m kapab bay nimewo telefòn mwen pou yo ta. Oh, byen si, byen si. Nenpòt moun ki ka rele w, pa gen pwoblèm. Si. Mèsi. Non pa m se Dominique Cam, nimewo a se 646 425 09 23. 646 425 09 23. Nimewo telefòn frè Guibert Siméis se 561 332 91 17. 561 332 91 17. Pastè Claudy Jean Jacques, nou remèsye w. Mèsi, frè Dominique Cam, frè Hubert Siméus. M pa konnen si w ap di yon bagay rapid, frè Hubert Siméus. Bon, e frè Dominique deja fè konklizyon pou nou, e nou di w mèsi anpil, mil e mil fwa dèske w te envite nou nan stasyon radyo sa, Radyo Verite. E mwen te vle ajoute yon ti bagay wi, a e sa n ap pale a li genyen karaktè politik ladan l tou, m pa vle pou nou rejte sa, li alafwa politik. Li sosyolojik, li politik, li teyolojik. Wi, egzakteman. Mèsi anpil, Bondye beni nou, kenbe fèm pa lage. Mèsi tout moun, nou kontan pou nou te desèvi ou. Nou te gen avèk nou Dominique Cam e Ibès Siméus. Nou panse ke nou pa fin epuize tout sijè a. Se yon sijè enteresan, hein. Mesye yo, yo nan rechèch yo fè n konnen nou pa jwif pa lafwa, men nou se jwif menm, nou se desandan, nou se pitit pitit Abraram, nou se pitit pitit Jakòb. Kidonk, nou menm Ayisyen, nou se Izrayèl. Nou pa Izrayèl pa lafwa, men nou se bon Izrayèl. Nou sòti nan tribi de Jida. Daprè rechèch Dominique Cam e Hubert Siméus, e mesye yo chita sou Labib, yo fè konsiderasyon sosyolojik tou, konsiderasyon istorik, konsiderasyon teyolojik. Mèsi tout moun, nou kontan pou nou te desèvi w. Randevou avèk nou se 7 è pou jounal la. Rete branche radyo a pou lapriyè di midi. Mwen renmen nou anpil men Jezikri renmen nou pi plis pase m. Pa bliye gen 2 lòd ki an restorasyon. Nouvèl òd mondyal, nouvèl òd de Jezikri. Bonswa tout moun.